Nou ap voye yon gran salitasyon pou chak zanmi bon jan Info Plus yo. Jodi a nou santi nou anfòm, nou kontan pou nou prezante ou ti videyo sa. E nan ti videyo sa nou pral prezante ou yon jèn ki t ap viv nan peyi Brezil, k ap fè w viv reyalite ki genyen ki fè nou wè anpil jèn ayisyen ap kouri kite peyi Brezil pou yo ale pran al nan fwontyè pou al Etazini, ap kite peyi a vole ale lòt kote. E jan misye eksplike, jan anpil lòt moun konn eksplike tou, Brezil se yon gran peyi, Brezil se yon peyi ki, m kapab di ki, se youn nan peyi ki bay Ayisyen plis opòtinite, kote ke Ayisyen an 2, 3 mwa, 4 mwa, e depi w rive, ou gen rezidans ou nan men w, e nan moman sa m ap pale avè w la la, kote ke gen posibilite pou w fè aplikasyon rezidans depi lakay, depi lakay ou Ayiti menm, depi Ayiti, ou kapab aplike pou rezidans, oubyen ou kapab aplike pou viza. Sa vle di, se yon bagay ki, se yon privilèj, ok? E se youn nan peyi yo pa maltrete Ayisyen selon anpil jèn k ap viv Brezil esplike. Mwen menm m p ap viv Brezil, men selon yon seri de jèn, yo di w Brezil gen yon tretman yo bay Ayisyen yo ki toutafè nòmal, men se yon sèl ti pwoblèm yo genyen. Se yon sèl ti pwoblèm yo genyen. Ebyen, mwen ap envite w viv jèn brezilyen ki t ap viv nan peyi Brezil sa, kòm mwen m p ap viv Brezil, men li menm li pral ba w lè detay, li pral ba w men rezon ki fè jèn yo ap kite peyi Brezil pou y ale lòt kote. Ebyen deja m ap di w ranje kò w pou pran enfòmasyon sa yo e deja n ap di w tou pou abone a chanèl la si w potko fè sa e w ap pataje videyo a avèk yon lòt zanmi w konsa e tout moun va gen enfòmasyon yo. Ebyen deja. Salut tout moun, jodi ankò nou kontan pou nou ansanm avèk ou, kote ke nou pral pataje kèlke enfòmasyon ansanm avèk ou, medam, mesye. Youn nan pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil nou genyen, se ke nou travay an reyayis, yo peye nou, yo peye nou an, ok, nou travay an reyayis, men nou depanse an dola, ok, m pral ban nou rezon, rezon k fè nou di sa. Egzanp, egzanp, n ap gade tayo, ok, n ap gade tayo nan zòn sa la, n ap gade yon pakèt patat, ok. E yonn nan rezon nou, yonn nan pwoblèm nou gen isi, se ke isit nan peyi Brezil, w ap travay pou, w ap travay pou reyayis, ok, men tout depans yo fèt an dola. Lè m te fenk vini nan peyi Brezil, ou te bezwen senpleman 3 reyayis pou t achte yon chasè pen. M pral moutre nou. Ou te bezwen senpleman 3 reyayis pou t achte yon chasè pen lè m te fenk antre nan peyi Brezil. Bon, gen moun k ap gade m la, petèt yo pa t bezwen tout kòb sa. E kounye a la, yon chasè pen kounye a la, men konbyen kòb li vann? Yon chasè pen nan peyi Brezil aktyèlman la vann 6 reyayis 49. Men ni. Imajine w, 6 reyayis sa est égal a 1 dola ameriken. Sèl ti chasè pen sa w ap gade la, men ni. Men ti chasè pen an, li koute senpleman 1 dola ameriken. Ok, 1 dola 10 konsa. Donk, imajine w, imajine w ou kapab kòmanse gen yon, ou kapab kòmanse gen yon ide pa rapò a pwoblèm nou menm Ayisyen k ap viv isi nan peyi Brezil nou genyen ansanm avèk peyi a. Donk, Brezil se yon bon ti peyi vrèman, men depans ou fè yo tèlman, tèlman enòm. Donk, ou kapab konprann ke vi an on ti jan konplike pou nou. E nou pral ankò, m pral montre nou, m pral montre nou ankò, tankou pla sa yo se pla cho. Tankou ou ka pat la ou achte yon pla cho. Egzanp, yon jounen travay Brezil pou moun k ap travay anrejistre se est égal a 40 reyayis. Ban m pran l konsa. Yon ti pla cho manje koute 15 reyayis 90. Ok? Imajine w. Yon pla cho koute 15 reyayis 90 pandansetan w ap travay pou 40 reyayis. Donk, vrèman, pa gen opòtinite a vrèman. Donk, se konsa, se konsa peyi a ye. Sa vle di, yonn nan pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil nou gen, se pa rapò a pri a. Ok, pri manje, konprann? n ap touche yon ti kas kòb epi n ap depanse anpil tou. Donk, lè w ap gade ji sa yo, yonn nan ji sa yo vann Tampico. Yonn nan ji sa yo vann CIS 99, ki gentan depase yon dola ameriken. Pandansetan, w ap travay an reyayis, w ap depanse an dola. Ok? Donk vrèman, se konsa. E se konsa bagay la ye isi nan peyi Brezil. Donk, w ap travay an reyayis, men w ap depanse an dola. W ap depanse an dola. W ap depanse an dola paske bagay yo on ti jan konplike. Donk vrèman. N ap gade pou nou wè si nou kapab fè w viv reyalite a isi, donk nan peyi Brezil. Donk se konsa bagay la ye. Youn nan pi gwo pwoblèm ke n gen isi nan peyi Brezil, donk w ap travay pou reyayis, men tout depans ou se an dola. Vle di, chak depans ou pral fè nan yon makèt, e se an dola yo kalkile l. Egzanp, si w ap gade ti ji sa la, ok, yon sa se yon enèji, i 4 reyal 99. Imajine w, imajine w, ou kapab konprann. Ok, ou kapab kòmanse gen yon ide pa rapò a depans nou, Ayisyen. M pral ansanm avèk nou nan vyann pou nou wè kòman vyann yo chè. Ok, yon liv vyann, aktyèlman la, yon liv vyann, yon liv vyann, yon liv vyann aktyèlman la nan peyi Brezil, yon liv vyann vann, donk, vyann bèf la, ok. Se 35 real 87, ok. Yon liv vyann bèf, ok, yon liv vyann bèf se 35 reais, ok. Donk, nou kapab konprann, nou kapab konprann kòman bagay yo chè. Pou nou kapab gen yon ide kòman bagay yo chè. Donk, se nan pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen nou gen isi a. Donk, lè w ap gade ti vyann sa yo, imajine w, yon jounen travay pou moun k ap travay anrejistre nan peyi Brezil, tande byen, yon jounen travay pou moun k ap travay anrejistre se 40 a 45 reais. Egzanp, senpleman w ap achte yon ti vyann, ok, e pou fè manje, e te la 19 real e 27. Pa gen. Donk, lè nou wè Ayisyen yo ap kouri kite Brezil, y ap pran wout Meksik la, malgre sitiyasyon difisil, pa kritike yo. Donk, se pa rapò a ekonomi an ki yon ti jan ba pou Ayisyen k ap viv isi a. Aktyèlman, aktyèlman kote m ap pale nou, aktyèlman kote m ap pale ansanm avèk nou la, e yon dola, yon dola, yon dola, yon, pou achte 100 dola ameriken, ou fò w gen 600 reais, ok? Fòk ou gen anviwon 600 reais. Donk, konsa bagay la ye donk nan peyi a. Donk, se youn nan rezon ki fè ou kapab wè migran, se youn nan rezon ki kapab fè ou kapab wè migran yo donk ap kouri kite peyi a konsa. Vrèman, se pa rapò a pri bagay yo ki ekstrèmeman chè. Donk, pri bagay yo ekstrèmeman chè donk nan peyi a. Donk, se youn nan rezon ou kapab wè e w ap travay pou yon ti kas kòb e w ap depanse anpil lajan. Egzanp, yon nèg, egzanp, nou pral fè egzanp ansanm avèk ou. Yon nèg ki touche 1200 reais. E lè w fin peye, lè w fin, kòm tou, lè pou fè konp la, yo ba w yon katon. Donk, e konp la w pral fè a p ap soti ladan l, men si w ta va rantre anndan yon makèt pou vin fè yon konp la, w ap depanse anpil kòb. Epi tou, e m pral montre nou ankò sa gen nan peyi Brezil, patat nou manje ann Ayiti a gen nan peyi Brezil, men ni, e sa se patat la, patat nou manje ann Ayiti a genyen l isi, ok, isi nan peyi Brezil genyen l. Epi n ap gade ankò, e pòmdetè nou renmen ann Ayiti a, e kilo a se 3 riyal 99, men ni, 3 riyal 99 pou kilo, e pou kilo pòmdetè, yo rele isi a batata, ok. Patat se batata também, e li egal a 3 riyal 99 yon kilo. Donk isi se konsa yo vann bagay yo. Epi zonyon ann Ayiti a genyen l tou isi a. Pou moun ki pa te konnen, e zonyon, gen zonyon Ayiti a, gen lay Ayiti a nan peyi Brezil, gen mayi Ayiti a. Men kòman yo vann mayi yo, pou moun k ann Ayiti yo, pou nou kapab wè kòman yo ye, ok. Men kòman yo vann mayi yo, mayi yo. Donk m ap montre nou, men kawòt la, men kawòt la, e se menm bagay, se menm bagay, bètrav, se pa vre? M byen si yo rele sa bètrav ann Ayiti, se menm bagay prèske, ok. Se menm bagay prèske, donk pa gen diferans antre Ayiti e peyi Brezil. Men jenjanm, pou moun ki pa konnen, isi Brezil gen jenjanm tou, ok, men jenjanm, ok, gen tout bagay yo, nou wè ann Ayiti gen yo isi. Militon, m pa konn kòman yo rele sa nan, m soti Okap Ayisyen, m pa konn pou nou, moun k ap gade m yo, si nou sot Okap, sa rele militon isi a. Militon, nan peyi Dayiti, e Okap Ayisyen nou rele l militon, m pa konn kòman yo rele l nan lòt zòn yo. Genyen l osi e nan peyi Brezil, ok. E tomat, tomat Joslin, genyen l tou isi. Nan peyi Brezil gen tout. Donk sa se sitwon. Nan peyi Brezil genyen l, ok. E gen yon bagay ankò ou pa jwenn Chili. Nèg Chili menm konnen pral joure men bagay sa ou pa fouti jwenn li nan Chili. Sèl nan peyi Brezil oubyen ou twouve l nan peyi Dayiti. M pral moutre nou wi. Moun Chili m yo, nou pa gen sa lakay nou. La w ap wè kokoye, kokoye vèt, kokoye, tout kokoye nèt. La w ap jwenn anana, la w ap jwenn grenadya, grenadya. Yon kilo grenadya est égal à, yo pou achte yon kilo, yo rele grenadya isi abacaxi, oubyen pelora. Li vann 5 reyal 35. Mango, gen mango aktyèlman la m ap pale la, plen mango nan peyi Brezil. Ok, gen mango. Men bagay m t ap di Chili pa genyen an, Chili pa gen zaboka. Ok, Chili gon bagay ki rele palta. Chili pa gen zaboka, men zaboka peyi Brezil yo menm jan ak zaboka Ayiti yo, wè men. Wè, menm bagay. Ok, zaboka Ayiti yo gen yo isi, epi gon lòt fòm zaboka ankò, gen sa an Ayiti, gen l. Ok, peyi Brezil gen tout, gen tout, gen tout bagay ke n twouve an Ayiti yo, vrèman. Wè, papay. Gen papay tou, ok, men ni. Chili ou pap jwenn zaboka, ou pa fouti jwenn zaboka Chili. Ok, bannann mi, a sa genyen an Ayiti tou, tout sa yo gen yo. Donk, kisa ankò m ta moutre nou? Vrèman se menm bagay, ok. Vrèman se menm, menm bagay ki genyen. Donk, sa, tout bagay ke ou twouve an Ayiti, genyen yo isi nan peyi Brezil. Non, Chili pa gen zaboka zanmi. Chili pa gen zaboka. Chili gen palta. Ok, Chili gen palta, piman dous. Ok, militon. Chili pa gen zaboka. Ok, m t ap viv Santiago de Chile. Ok, m t ap travay nan makèt osi. M ka pale w de Chili. Donk, pa gen bagay sa k rele zaboka. Chili gen palta. M pa konn si m di non an byen, paske m soti Chili lontan. Ok, pa genyen l. Tout bagay sa yo gen Chili, gen tout bagay sa yo Chili. Sa yo gen tout bagay sa yo Chili. Ok, men kòman yo vann nou pwa isi a, pwa pou ka fè ti manje, ti diri blan, ti diri, si w gen yon bon ti madanm, ka fè yon ti diri pou ou, ansanm avèk pwa. Men gonbo, gen gonbo, pa gen gonbo Chili non. Gonbo, pa gen Chili. Ok. Chili, Chili gen yon pakèt bagay ke li pa gen. Wi. Donk, se konsa. Se konsa bagay yo isi, gen bètrav, m di nou sa deja. Donk, peyi a ekstrèmeman diferan pa rapò a jan. Sa vle di, pwoblèm nou gen isi senpleman, kantite kòb ou travay la, se pa li menm, e li pa ka reponn a bezwen w vrèman. Donk, se youn nan rezon ki fè ou kapab wè anpil imigran ayisyen ap kouri kite peyi sa pou yo wè si yo kapab rive nan peyi Lèzetazini. Donk, medam, mesye, vrèman, E n ap toujou moutre w e pataje e sa yo ansanm avèk ou pou kapab gen yon ide preyalab de peyi sa. Si yon jou ou ta renmen vin viv nan peyi Brezil, ou ta renmen vin viv nan peyi sa, donk pou nou gentan di w ke bagay yo yon ti jan chè, ok. Yon chasè pen ap vann 6 reyayis, men ni. Yon chasè pen 6 reyayis, yon dola ameriken, men ni yon ti chasè pen, 6 reyayis. Bagay yo chè anpil. Pou moun ki bwè byè yo, m konn Ayisyen renmen bwè byè, mwen m pa bwè byè mwen menm. Men byè, ou ka vini la w achte byè.